Sa k ap fèt, sa k ap fèt, tout moun konn sa l ye deja, se Brooklyn Film Koula Prodz ki nan kay la. Bon, tout moun konnen gen yon dram ki te pase, m panse ke yè, sa se yon move nouvèl pou tout moun paske mache a vre boule. Epi gen anpil moun ki anndan la tou, epi ki an vrè difikilte. Gen sa ki pèdi biznis yo, ki pèdi anpil bagay. Si n ap byen gade la, n ap wè sa se moun ki pèdi machandiz, gen moun ki pèdi stòk tenis, gen moun ki pèdi kilòt, tou sa. E w ap wè gen lòt kote tou, pa devan, bon, menm si nou poko ale, nou poko montre vrèman kote bagay yo fèt lan, men w ap wè, w ap gade la, sa se enpòtan, gen anpil biznis ki pèdi la. E m panse ke, chè kòlèg, ou ka eksplike moun yo nan tout sitiyasyon an kòman sa te ye. Jan Brooklyn ap di an, sa se yon dram ki dewoule nan mache 2000 lan. Yon bagay ke ti machann yo pa t atann, moun k ap chache lavi yo pa t atann. Yo toujou di chache lavi detwi lavi, men nou potko janm wè l, e fwa sa nou resi wè l. Kote ke moun yo ap chache lavi, y ap vann rad, ti tenis, ti kilòt, epi nan mache 2000 lan, epi tout aksyon sa pwodui. Tout bagay yo pran dife jan w ap gade la, w ap wè sa e rad ki boule yo, sandal, tenis, kilòt, mayo, bagay yo pa fasil menm pou ti machann yo. Sa w panse menm? Bon, Brooklyn? Mwen menm, sa m ka di, paske pa gen moun jiskensik ki ka ba w yon vrè enfo, ki ka di w kote dife sa sòti, e kiyès tou ki ka di w yo te wè tèl moun k ap boule l, pa bon, sa se yon bagay moun pa ka konprann. Se pa, yo pa gen okenn sous enfòmasyon. Pa gen sous enfòmasyon. Pou mwen menm, si yo konnen l, yo gen dwa pa pataje l. Paske se biznis ki la, ou konprann, moun nan gen dwa pa pataje l, li gen dwa pa di w men kiyès ki mete dife a ou pa. Men la, mwen menm, sè ke sa ki touchan, se paske moun yo, yo pèdi biznis la. Gen moun, m panse ke se prete yo te prete oubyen yo pran yon ponya, epi pou yo achte yon bagay pou yo remèt kòb la. Imajine w, lè sa vin fèt lan la, bon, moun nan oblije, gen de bagay li vin oblije pa ka fè la. Jan nou t ap gade talè a tou, gen jiskaprezan gen dife ki poko fin etenn. Wi, wi, sa se si. Anndan an, gen dife ki poko fin etenn, se retire ap retire enpe debri anndan toujou. Jiskaprezan ap retire debri anndan an. Rès machandiz ki boule. So, ti machann yo, so, m ap di yo kouraj. Sa p ap dire pou twò lontan. Jiskaprezan gen dife toujou. So, la nou nan Mache 2000. Mache 2000 nan la. Ou konprann? Sa vle di kwa, mache 2000 nan la ki pran dife e nan moman sa la, wi, nan moman sa yo la, ou konprann? Sa e tout mache a nèt an jeneral. Tout mache a nèt, bon, la nou poko jwenn moun ki pou ban nou enfòmasyon. Kòman sa pase menm, ou konprann? Men n ap swiv, n ap swiv, nou wè jan bagay yo boule. Jan bagay yo boule, bagay yo. Jan kay yo, grenn pa grenn. Jiskaprezan gen dife k poko fin etenn. Gen dife k poko fin etenn. Jiskaprezan gen dife k poko fin etenn. Dife k poko fin etenn. N ap pase devan, jan w ap gade devan pou wè. Ok, wè la. Se travay, travay, jèn yo ap travay pou te ka retire enpe debri. Men ni. Jiskaprezan, gen dife k poko fin etenn. Gen bagay ki poko fin etenn. Men moun ki la yo, se moun k ap travay anndan? Wi, se moun k ap travay anndan, se moun k ap retire. Men machann yo poko vle di, te pale avè nou pou yo ta di nou kòman ensidan sa fè fèt. Men n ap swiv toujou. K ap travay tout sa. Tout sa e moun k ap travay la, nou wè mache a ennik rete l pran dife. Bon, byen ke nou pa ka jwenn vrèman, vrèman, vrèman sans pou yon moun di nou kòman sa arive fèt, kòman dife a li menm arive fèt, èske mete mete l oubyen ennik rete ennik rete l pran dife konsa. Bon, so nou pa konnen, nou poko konnen, men nou nan lari a toujou e n ap mache pou nou wè kòman sa di ke l ye. Bon, nou pral montre w kòman sa te ye. N ap montre w kòman sa te ye, epi anplis, bon, w ap gade, gen plizyè depo, gen plizyè depo ki vrèman ki boule, e gen plizyè lòt. Leta pa ofri nou anyen. La, ti mache a boule la, ti mache a te ka itil nou. Depi ti mache a fonksyone, ladann nou fè kòb. Nou pa ka fonksyone kounya la. Nou oblije ap met men pou moun yo la, e tire bagay boule yo, mete deyò pou yo, bay achte. Men mwayen nou pa ko jwenn. Men mwayen yo poko voye ba nou, nou nan lari a. Apre sa, m ap di mesye Leta yo, si yo ka fè yon bagay nan peyi a pou nou, pou yo fè l pou nou. La nou nan lari a, n ap soufri twòp. Ou konprann? Nou menm nou pa ta vle ret soufri twòp. La bagay machin moun yo boule, e la nou dòmi, e la nou fè tout bagay. Men, daprè nou menm, èske nou pa konnen ki sous, ki koz mache a rive boule? Paske, ou konnen, Gen moun ki p ap janm di w nan ki fason ke mache a boule. Se rete rete yo wè dife limen epi tout bagay boule. Nou menm nou pa konn anyen de bagay dife a. Sèl sa nou rete, pandan n ap dòmi anndan vye kamyonèt sa la, nou tande yon espak ki fè pouf! Apre sa, pandan nou tande pouf la, dife tou anvayi. Ok, ok. Ou konprann? Bon, se enpòtan, ben, sa n ap fè a, mesye, se ankourajman, jèn kore jèn, peyi rete peyi. E m vrèman tolere sa tou, vrèman, paske nou menm nou met men, nou se yon ede n ap ede, paske nou gentan di, se akoz de la, dèfwa nou konn jwenn yon ti djòb tou. E jiska se malgre mache a boule, nou fè devwa nou, nou fè travay nou, nou fèk kare met men. E m sot gade dèyè a la, jiska dife a poko etenn la. Dife a poko etenn menm. Gen kote okontrè sa se yon danje, gade, lè w ap gade la, tòl sa yo, ou gen dwa ap netwaye la, epi yo vide sou nou. Vide sou nou, tout sa enpòtan. Epi tou Bondye pa t ap janm ka kite yo vide sou nou. Se enpòtan. Antouka mesye, m renmen sa n ap fè a, m renmen jès la. Se enpòtan. Mwen yon sèl pawòl m ap pale, m di, Fò leta di yon mo pou nèg lari yo. E pa sèlman pou leta bay chet ap simaye zam anndan katye popilè yo. Non, sa dwe fini. Se enpòtan. Dayè fò nèg lari yo viv, fò tout moun viv. Dayè nou bezwen lapè anndan peyi a. Nou menm nou pa bezwen gè. Ou konprann? E bagay Desalin te gentan, Desalin te kite pou nou. Chet, boulèt se pousyè, sa Desalin te kite pou nou. Dayè nou menm nou pa nan bagay boulèt se pousyè a, nou vle Ayiti vin yon lòt Ayiti ankò. Sèl sa m te ka di mwen menm. Si m byen konprann ou se yon bon patriyòt. Wi. 100 pou 100. Oh, mwen renmen peyi m anpil. Dakò, dakò avè w. Bon, pa bliye se Brooklyn Film ki la e Cool Prod. So, Avèk Alexander. Byen rapid, so nou te la, nou vin jere sa. Way Road, Se yon plezi pou m t avè w jodi a. Pa pale. Se enpòtan, m panse ke n ap toujou pase vizite nou paske yon street lari pa gen dòmi, se toujou gre. Daprè.